Ou genlè panse m ap janm zanmi w. Ebyen ou pa tande sa Moumoun di? Kisa l di? Ah, kiyès sa k ap rele m nan? E kòmsi moun nan pa wè w okipe? Wi, alo? Alo, manman, kijan w ye? Oh, pitit fi m cheri, kijan w ye? M anfòm manman, e ou menm? Ah, mwen byen osi, m pa tande w. Kòman papa m ye avèk timoun yo? Ah, papa w anfòm, timoun yo anfòm. Bon rete pitit mwen, apa w lage nou nèt ou pa janm monte vin wè nou? Tan m pa gen manman, e tan m pa gen fè m pa vin wè w. Monte wè w nan semèn nan. Ah ok, w ap vin wè nou nan semèn nan? Wi. Ah ok. Enben ok manman, m p ap kenbe w twòp non. N ap pale ankò. M kontan tande vwa w wi pitit mwen. Wi ok man, babay. Ok pitit fi m. Pòte w byen. Dakò, bye. Se dat m pa tande li. Ak kiyès ou t ap pale la, man? Wi, Louis ki sot rele mwen. Kisa l di w la menm? L ap monte nan semèn nan vin wè nou, ala m ap swiv, se pa manti l ap ba nou. Ale pa menm sa l ye menm non. Li mande pou ou ni tou li mande pou papa w tou. Dat li te di l ap achte yon mwen l pa janm achte. Sa pou fè poupe a? Ou pa nan laj pou jwe a poupe a. Alo manmi. Kote w ye la? Dat sa w te di m w ap vini an, ou pa janm vini. Enben ok, m ap tann ou wi. Enben ok dakò. Ok, m chita m tann ou la. Oh manmi, apa ou, antre non. Fatige, m fatige. Manmi men chèz wi, chita non. M te kontan wè w wi manmi, kòman w ye menm? Kòman la? Men tansyon k ap fin avèk mwen. Ou ka prete m telefòn ou an, m di l achte l pou mwen man. Kat la ou dwe panse se papa w ki mete l sou telefòn nan? Se sa non m ap annik di l wi, m pa pran anpil tan non. Men fè vit. Mèsi.